w ap gade l nan imaj YouTube ak Facebook anwo Karayib FM, kote ou wè gren de sab bay anpil pwoblèm e wout la mi wo mi ba, e si w sou ti machin, mwen dekonseye w pa fè wout sa, pase pito nan Kòlèt pou al tonbe dirèkteman Petyonvil, paske fatra ak sab destabilize zòn nan. Men tou resaman, lameri Petyonvil te netwaye zòn sa byen klin. Donk lameri pral mobilize pou wè kòman ya va rive jere sitiyasyon an. W ap rive zòn Kafou Akademi. Donk lè w rive zòn Kafou Akademi, si w pa gen enpòtans, si w pa gen anpil ijans, pa avanse pou ale Pènye. Donk depi ayè se gwo kout zam k ap chante nan Pènye. Men jodi a, lapli a te yon ti jan pote sekou avèk moun yo. Donk zòn sa a, Pènye, gen anpil pwoblèm. Bandi Vitelòm yo pa sispann tire e bay pwoblèm nan zòn nan. Y ap sònen ak kidnape malere ak malerèz. Yon sitiyasyon ki fè moun yo mande pou lapolis kapab pase avèk yon plan entèvansyon rive jiska bò anwo larivyè kote mesye Vitelòm yo yo menm kache. Zòn Metivye, zòn Pènye 40, moun sa yo konnen de jou difisil. Se yon sitiyasyon ki terib. Mete sou wout la ki pa bon menm lè lapli fin tonbe. Men sepandan. Kòman w ye la, Matoun? A men nou la n ap fè efò. Ke lasante? A, konnen pa gen bon. N ap goumen, n ap lite. Se sa, se sa, se sa, se sa, se sa. Kote w ap al la? A, m pral bay ti chay sa lavil. Ki lavil? Ò, a bon w pa ale? A! Matoun, ou konnen chak maten se 4 pa 4 la m tande. M pa gen lòt pou m tande, se li k pou di m pou m pran lari deyò. Di ou pa tande 4 pa 4 la maten an? Sa k fè w konnen m pa tande l? M kite radyo a pou timoun yo mete nan solèy pou mwen, yo genlè mete l nan solèy, yo tande rabòday sou li, m pran lari m pa konn anyen k ap pase. Mezanmi adje papa Bondye pitit an mwen, anba pa bon menm non. Lavil pa bon. Petyonvil pa bon. Wout frè pa bon. Matisan se pa pale. Bal se poto poto. Men kote koze sa yo soti konpè? Kote koze sa yo soti? Pitit Bondye wè n ap peri. Mwen si m pa tande 4 pa 4 la, m p ap fè wonn pa. Si se mwen menm ou menm ti batoun, m tounen m pa met. An men konpè, kote m prale konpè? Si se pa ou la m te ka gaspiye Pòtoprens wi konpè. Kote m prale? Hein? Gade lè m rive se peze m pral peze kou yo. M ap peze kou yo. Paske yo fè m pèdi premye okazyon m, papa pèp la. Hein? Bob se wi, menm si dèlè dèfwa nonm nan rete li ba nou bon ti blag nou tou wi. Wi, Guerrier, Guerrier Dieuseul. Ew ew la, ew ew la. Wi. Ew ew la. Gade, monchè, mwen menm lè m rive, m ap jwenn avè yo. M ap jwenn avè yo. Se pa manti pitit Bondye. Oh, e kò a konmè? Wi, ou gentan rive. Kòman nou ye? Anben ok. N ap pot desann. Konpè, konpè m lage pye m konpè. Enben desann non, desann. Konpè m lage pye m. Pa gen pwoblèm cheri a. Konpè, m ka kite ti bannann nan pou vann pou mwen, sa w panse? Bon, kite l non, kite l atè a la. Konpè. Si m jwenn yon moun, m a fè pase l. Ok. Grenn a yo wo. Ou konn pri a, tande konpè. Wi, m pa gen pwoblèm non, m ap vann li, m ap vann li. Fò n trè pridan lè n pral rive Kanaran. Donk, te gen kèk katouch pa entèmitans nan zòn sa a, e nou te remake gen yon ti barikad lejè nan zòn nan. Men lè w fin kite Kanaran 2 ak Kanaran 50, nan kafou Kanaran, nou te remake lapolis Kwadèboukè k ap moute desann. Sa pa anpeche ke gwo bis kòmanse ap chaje an direksyon ayewopò devan pak endistriyèl Sonapi. Nou remake plizyè machin k ap chaje an direksyon gran nò kapital la. Men lè w fin kite kafou Kanaran, depi w fin kite ponp Titi a, fò w veye kote w ap met pye w. Nou dekonseye w desann dwat la. Manti! Nèg 4 pa 4 la wi. Zòn bò ansyen antèn radyo Ayiti Entè a pou al moute Repibliken. Zòn sa yo se zòn pikan kwenna. L ap pede di wi, li nan lari la, moun ka pran. Ève, ève, ève. Ou wè nèg 4 pa 4 la? Ou pa Kelson wi? Wi. Oh, alò misye son sèl kote l rete? Epi l ap di konsa moun ka desann Dèlma, moun Dèlma, moun lavil, desann libreman, pa gen anyen. Wi. Tout kote poze. Oh, ou wè kanpe l la? Ou wè kanpe l? Oh, ou wè kanpe l? Non, non, ann rive sou misye mèt la. Non, m ap filme l, m ap filme l anvan pou m lage l sou rezo a. Toujou kolabore ak lapolis. Pandan n ap di tout moun, toujou, toujou veye kote w ap met pye w e bon wikenn tout moun. Here! Me a two gang baby! Gade nèg yo! Yo, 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 mesye, sa k gen la, big man? Anfòm wi? Yo, mesye, sa k pase la? Yo fout deplase la, man! Ta fout fè do kò nou, men kò nou la, man! Shit, man! Shit, man! Nèg la fè kaka, man! Se travay la n ap. Shit! Sa k ap fè fann bag yo, man? Shit, brother, m p ap ba w manti, patnè, man. Respè, man. 4 pa 4, wi. Patnè, m p ap ba w manti, man. Kòmsi m sanble, kòmsi m fini. Kòmsi m renmen lè w ap pale, ou sa m ap di w, m renmen bat bann m ye, brother. Kòmsi m ap moute anlè a, kòm m wè tèt moto anba, man. Ou wè gen bakòp lapolis anlè a tjou. Gen 2 bakòp polis dèyè a, veye kote w ap met pye w. On fwa wi. Poze, respè, pwoteje. Mesye deplase m ka fè l on fwa, ou wè sa m ap di w? Otomatik wi. Se gang sa moman. Men atou gang lan rive, men atou gang. Men atou gang lan rive, men atou gang. Men atou gang lan rive, men atou gang. Atou gang, atou gang, atou gang. Men atou gang lan rive, men atou gang. Men atou gang lan rive, men atou gang. Mwen menm, ayayay, talè konsa se yon ti Barcelone m pral tande la, se Jako m pral tande. Jako gon mòd li di, machann pèpè, ranmase pèpè, lapli pral tonbe. Lamou menm gon mòd li di, gade boul, gade boul, gade boul, gade boul, gade boul, gade boul, tonnè kraze, peche! Mwen Karayib sa a bouje, se Bondye gwèl pou nou nan zòn nan nèt se li n tande. Nou fout kase bouton radyo a, nou kite l sou Karayib.